Madam, mesye, ou wè sa n ap viv la kòm sitiyasyon nan peyi a, nou kapab di l gen anpil paran ki konplis de sa nou gen la kòm sitiyasyon anndan peyi a. Paran ki demisyone yo, paran ki bay pitit yo vag pou yo leve tèt yo pou kò yo, paran sa yo, yo konplis nan sitiyasyon ke nou gen la jounen jodi a. Sa vle di ke paran yo pa pran responsabilite yo jounen jodi a. Donk sa, li grav. Gon dram ki pase nan Petit Goâve, kote yon ti adolesan ta fin resevwa kèk kout frèt, reyaksyon, li ta al pran zam papa li, li ta mete fen ak lavi l. Bagay sa fè nou reflechi, li fè nou panse anpil, donk li fè nou mal tou. Paske m pa ka konprann kijan pou yon paran fin kale yon timoun ki nòmal, paske kounye a timoun yo, yo mèt di w yo fè sa yo vle, yo pa tande, donk fòk ou reyaji avèk kèk kout frèt. Dèfwa fòk ou fwete timoun nan pou l tande ke ou pale ansanm avèk li. E sa nou pa ka konprann nan dram sa a, kijan manman an fin kale timoun nan, li pa ka wè ke timoun nan pral fè yon reyaksyon aprè. Ban m eksplike l. Paske imedyatman ou fin kale timoun nan, gon jan ou kale timoun nan, ou byen kale l, si gon reyaksyon l pral fè aprè ou sipoze rann ou kont ke timoun sa a li pral reyaji. Ou sipoze rann ou kont. M sonje pandan m an vakans, m gon ti neve m, m k ap fè dezòd m kale l, gon jan li vire do l sou mwen lè m fin kale l, manman m, manman m, manman m, manman m di, entèl, kote w prale, retounen! Hein? Vin jwenn Pyelès. Tande wi. Li di, vin jwenn Pyelès. Paske manman m gentan wè ke jan misye vire do l la, jan misye deplase a, se paske li pa ka, li pa ka remèt mwen kou a ki fè ke li deplase konsa. Men timoun sa a, si w kite l ale jan l prale a, se ke li ka reyaji. Li gen dwa rankontre yon lòt timoun ki pi piti pase l, li remèt li kou a wi. Tande byen wi. Li gen dwa rankontre yon lòt timoun, lefèt ke m fin bat li, li pa ka remèt mwen l, men li rankontre yon lòt, li remèt li l. Manman m gentan sispèk sa, li fè l retounen vin jwenn mwen. M mete l chita bò kote m nan. Ay timoun sa menm bougonnen l pa ka bougonnen. Sa vle di ou wè la, gen yon siveyans. Se la a m bay manman an tò. Ou fin kale yon timoun, fòk ou siveye l. Gen yon jan ou kale l, fòk ou gen zye sou li. Paske timoun kounye a yo, yo pa tande. Èske nou konprann sa m di a madam mesye? Donk, dezyèm bagay, gon zanmi ki di konsa ke, e sa zanmi an di a grav, zanmi an di se paske timoun nan pa t jwenn manman an ki fè se tèt li l tiye. Sa grav, e li grav. Dezyèm bagay, kot timoun sa rive jwenn avèk zam sa? Se la a nou gen pwoblèm a paran yo. Kijan pou fè ou gon timoun 12 an w ap leve, ou gon zam, ou gon materyèl danjere, epi pou kite l gen kontwòl li? M pa konprann sa. Kot timoun sa jwenn avèk zam sa? Li konn al jwe ladan deja? Li konn ap siveye kote w ap mete l? Ou pa ka gen yon zam zanmi m pou kite timoun gen kontwòl li. Kijan avèk fasilite pou timoun nan rive jwenn zam sa? M pa konprann sa. Antouka paran yo, nou gen anpil efò pou nou fè bò kote nou pou nou gen yon lòt sosyete. Sa n ap viv la la, nou gen anpil efò fòk nou ale dan le tan pou nou al pran ti poul jan papa w, jan manman w te konn leve w pou leve timoun nou yo jounen jodi a. Paske si se pa sa nou fè, nou fenk kare plonje nan twou. Se pa sèlman gade gade sitiyasyon politik peyi a. Fòk nou gade nan rasin, nan edikasyon timoun yo. Paske se timoun yo k ap vin granmoun. Hein? Se timoun yo k ap vin granmoun. Donk, fòk nou byen leve timoun yo. Tankou, e m pral fè nou tande yon mesye, yon sitwayen ki t ap reyaji nan mikwo nou. Li di w ke vin gen yon lèse ale, se pa rapò ak lèse ale sa ki fè ke timoun yo vin santi ke nòmalman se yo k ap leve tèt yo, yo pa gen moun k ap di yo fòk yo fè sa, fòk yo fè sa. Donk, sa vle di lontan pa t gen bagay konsa. Li fè yon diferans antre jèn lontan yo avèk kounye a, se de bagay diferan. M pral fè nou tande e sitwayen sa a ki t ap reyaji apre dram ki pase Peti Gwav la. Mwen mwens kerèl, mwens pwoblèm, paske te gen yon fason ke manman, papa te jere timoun, te gen yon plis, e sa m ta kapab di, yo te gen plis seryezite ak timoun yo. E sa timoun yo te pran plis prekosyon tou pou anpil bagay pa t fèt. Aktyèlman la, se tankou m ta kapab di w, se kòmsi m ta kapab di w, se kòmsi se cheval ki gaye nan savann. Efektivman, timoun alèkile, ou gen dwa pale avèk li, si li fo, li gen dwa pa reponn ou, li gen dwa pa okipe zafè l. Men nan tan lontan ak tan kounye a, se pa menm bagay, se nètman diferan. Alò, kisa n kapab di? Nou kapab di tan ap evolye, e nan tan ki ap, pandansetan ke tan ap evolye, granmoun yo vin bay mwens valè avèk sa yo rele reskonsablite timoun. Alò, timoun yo vin devni, kounye a ou gen dwa gade ou wè yon timoun 10 an, se li menm k ap leve tèt li, se li k ap fè tout jan de bagay pou tèt li. Sa vle di kounye a ou wè manman ak papa pa gen reskonsablite anfèt de jere timoun. Se sa k fè mwen menm mwen ta mande pou ta gen plis prekosyon pou zafè moun k ap sòti ansent e pran bagay yo kòm jwèt non, li pa bon paske fè edikasyon timoun li pa fasil. Men il fo ke nou pran de desizyon pou nou pwoteje e preveni timoun nan pou l pa vini nenpòt kòman paske timoun nan pa ka vini san nou menm. Alò, se sa ke m ta kapab di nan se sans. Alò, nan tan kounye la, konplètman m te kapab di, efektivman, li nètman diferan. Nan tan lontan, tan lontan ak tan kounye a pa menm, paske, dan se sans timoun nan te gade tout moun tankou se paran l ou ye. Alò, tankou yon, li pa t bezwen rekonèt ou, efektivman, li wè w se yon moun ki an aj, li tou senpleman respekte w, paske l konnen ke si l fè yon bagay ki pa sa, e paran l ap konn sa. Sa vle di ke menm lè ke l ta fè l yon lòt kote, men gen yon siveyans ki ap tande sa e ki ka rapòte l bay paran. Sa vle di tout timoun se te, e a sèt epòk lè m te timoun, e jis ou pa t bezwen frè manman m, ou pa t bezwen frè papa m pou m te rele w tonton. Se te toutafè nòmal. Men kounye a non. Kounye a ou gen dwa rele yon moun tonton, li di w èske m se pitit manman w, m se pitit papa w? Se yon desepsyon. Efektivman, ou wè nètman lavi chanje, tout bagay vire tèt anba, ou pa ka konprann sa k ap pase nan mond lan. Ou konprann? Pa rapò avèk dram ki pase la, èske ou gen yon mesaj pou paran yo ki ap leve timoun oubyen k ap fè edikasyon timoun ann Ayiti? Bon, efektivman, m ta kapab di sa m ta kapab di atravè de sa. E lè ke w posede yon zam, ou konnen se yon zam e ki se yon bagay ki ekstrèmeman danjere ke l ye, ou ta sipoze fè prekosyon avèk li, mete l de kote ke timoun nan pa ka jwenn li. Osito pa posede l ditou, paske si w posede li, fòk ou kapab jere l. Paske timoun alèkile se pa menm timoun nan tan lontan, alò se timoun yo aktyèlman ki nètman diferan. Sa vle di ke kounye a yon timoun ou ta gen yon zam, timoun nan pral chèche pou l wè si l ta kapab wè zam nan, pou l kapab wè epesè l, pou l ka konn sa l, pou l. Dans ce sens, imajine w se pa menm bagay, men nan tan lontan, lè yon timoun, ou te posede yon bagay konsa, ou pa t menm bezwen pale sa timoun nan di, il suffit ke w mete sa yon kote, nan yon lye ki apa, epi that's it, timoun nan ret nan li menm. Ou konprann? Ou sot tande sitwayen an. Donk ou tande ki konsèy li bay. Jis mete l an pratik. M pa gen anyen m pral ajoute. Donk sitwayen an di tout bagay. Donk se jis ann retounen dan le tan. An nou al pran sa paran nou yo te konn ban nou kòm edikasyon pou nou bay pitit nou jounen jodi a. Si nou bezwen gen yon lòt sosyete, si nou bezwen gen yon chanjman anndan sosyete a, fòk nou kòmanse l nan edikasyon timoun yo, edikasyon familyal la. Donk, an nou pa kite timoun yo, kòmsi, tankou mesye a sot di l la, timoun pa ka fè timoun. Timoun pa sipoze ap fè timoun. Donk fòk nou kòmanse pa rezoud sa a pou nou kapab gen yon lòt sosyete.